Avan kòmanse, m ap voye yon gwo respè avèk Invisible Info k ap fè yon pakèt travay e nan kanaval Jakmèl, k ap bay viziblite a, paske se yon bagay ki trè enpòtan lè y ap vann pwodui, pwodui Jakmèl, pwodui lakay, e pou tout chèn entènasyonal la wè sa k ap fèt la. Nou menm nou se Foli Rabòday, nou se yon gwoup sonò e k ap fè yon pakèt travay e nan peyi a depi dèzane. Ou konprann, sa vle di nou toujou fè anpil bèl merenn, nou toujou pase sou cha tou e M ap voye yon gwo respè avèk Maestra Maki ki toujou kanpe tòf malgre difikilte peyi a genyen e malgre jan yo vle chavire bagay la nan men l, li toujou wè kòman li te ka kenbe kanaval Jakmèl. Bon, se pa bon peyi a bon ki fè Jakmèl chwazi fè kanaval, se paske se yon tradisyon li ye, se yon bagay ki nan san nou e nou pa ka kite moman sa pase pou nou pa defoule nou paske nou deja chaje estrès nan peyi a. E chak grenn moun k ale nan kanaval la, se yon kalkil l al pase. Paske nan moman li te ka al fè yon lòt bagay, men parapò avèk kanaval la li vin jwenn, li vin reflechi yon lòt jan, l al defoule l. Ou konprann? Invisible Info, ankò, m salye w paske pou travay sa w fè nan Sidès la, nan peyi a, e w ap, tout chèn entènasyonal ap gade tout sa k ap fèt la. Invisible Info pa yon jwèt li ye. Tankou jan m di w, kanaval nou gentan sòti deja, e n ap bat peyi a la, n ap lave li a la. E nou se youn nan gwoup ki fè pi bèl kanaval, pi bèl mereng ane a. Nou gen bèl tèks, e anplis kanaval nou gen fon, epi nou gen son lari nan men nou. Se konsa bagay la ye la. Dakò, nou remèsye tout baz. Konprann, kòman vas-tu? Depi w tande kòman vas-tu, se atis Foli Rabòday la ka. Avan m ale, m ap di nou ke samdi n ap tann Invisible Info la, epi n ap tann tout baz an jeneral, tout aktè kanaval yo, paske n ap fè yon ti aktivite la. Samdi e lavèy kanaval nasyonal la, n ap fè aktivite nan baz nou la, ou konprann? Nou konn n ap tann Invisible Info, paske nou konn depi gen Invisible Info, e mesaj la prale pi lwen ke jan l ye a. Pi lwen, tankou m ap di nou Invisible Info, anpil respè pou nou, Foli Rabòday avè nou tough la. Bonswa, ok, nou an dirèk la, nou anba lavil, nan baz nou, ok, nou pral pale de kanaval, de jan Jakmèl ye nan moman an, nan zafè kanaval. Ok, men yon gwo mesaj pou piblik la, de kesyon kanaval la. Ok, ok, nou gon mesaj pou piblik la, mesaj la kisa l ye? Se tout moun mete pantalon sou nou, met mayo sou nou, dimanch nou te wè kòmsi kanaval la te fèt a presyon, malgre pat gen lapolis pou te la, pou te ba nou sekirite, men kanaval la te pase an byen, malgre gon kriz nan peyi a, men n ap sove l kanmenm. Ok, men kòman dimanch la ap ye nan men nou la, nou konnen se kanaval nasyonal la ap ye. Wi, bon. Ok, dimanch lan se kanaval nasyonal. Ok, nou menm depi nan samdi, depi nan samdi n ap kòmanse selebre kanaval nou la, e kanaval nou deyò deja. Nan samdi la n ap fè yon ti plezi nan baz nou, lakay nou, w ap wè nan do nou la, w ap wè grafiti nou, w ap wè baz nou ki ekri Foli Rabòday. Dimanch n ap moute gran ri. Wè, e n ap motive tout baz nèt ki patisipe nan kanaval egzanplè, Rigwaz, Kòve, Baz Nu Look, 509. Ou konprann? Pou n al chofe gran ri an, pou n al pran plezi nou, san batay, san vyolans. On nèg frape w, ba lakolad, di e frè nou ye, on sèl nou ye, n ap fè tout bagay. Men sa vle di foli rabòday la, kanaval la prepare. Ah, li fini deja. Si w moun ou bezwen tande kanaval 2023 foli rabòday, ou mèt moute sou YouTube tape foli rabòday 2023, w ap wè. Tit kanaval la se Sa fè m tris. Sa vle di la, depi samdi rive dimanch plezi a pa nan lòt baz, se baz foli rabòday. Foli rabòday anba lavil, nan ri Kristòf.